Ti mesye ayisyen m yo, sa k ap fèt? M pral fè yon ti chanjman la, lejèman la, si w ap wè sa blan, sa gon koulè diferan, sa la li menm, ou wè ki koulè sa la. M vle mete tout prèske menm koulè. Enben player, jan w ap gad la, m kòmanse avèk sa a wi. Si w ap gad sa, w ap wè sa se yon koulè gri li ye. M ap retire tout liv la sou li ti mesye, epi tou pou m al fè l blan. Ou konprann sa m di w? Paske m vle voye tout sa yo blan, ni ti tebo konn wè m chita a, m konn ap manje a, ni sa. Paske sa yo, koulè yo pa mach. Lè w gade m sot deyò, m pran sachè sa met atè a ti mesye. Se pou l pa fè mès nan lakou a. Ou konprann sa m di w? Se yon full package mwen, se yon nèg clean mwen ye. Mwen make sure ti mesye, m wrap tebo a down, byen clean, byen bagay li, m retire vye kras, vye bagay sou li. Apre sa, m t achte 3 bidon bagay sa yo nan Walmart. Make sure ti mesye pou zong mwen pa sal, m foure bagay glove mwen nan menm kounya ti mesye, m ap shake bagay sa yo. Tout tan w ap spray bagay sa yo, fò w ap shake yo pou make sure pou l kab vide byen ti mesye. Lè w ap gad la, mwen menm, m pa jwe non ti mesye. Si w gad la, m gentan voye ti tebo sa byen design. Ou konprann sa m di w? Blan kaye sou li la, kankou yon lèt. Apre sa, m pran sa la, m vin mete l la. M wrap, make sure la, ti mesye, jan m di w la, pou premye a tou, m wipe it down, ou konprann sa m di w, make sure m clean li, apre sa m kòmanse spray. Jan w ap gad la, ti mesye, gade l non, gade l non. Ou wè ti tebo a la, sa blan kon lèt. Gade bagay TV a, blan kon lèt. Gade bagay met valiz mwen, blan kon lèt. Kounya sa vin pèmèt ti mesye tout bagay mach. Mwen m se yon nèg ti mesye, m vrèman kreyatif wi. M toujou renmen kreye. M se yon nèg ki gen yon pakèt vizyon. M se yon nèg ki pwòp, ki clean anpil. Enben, jan w ap gad la ti mesye, ou menm ki lakay ou, pafwa fò w gen vizyon w, fò w toujou ap kreye. Sa pral pèmèt tout moun ap confuse. Kote w achte sa? Kòman w fè gen sa? Enben, depi w ap kreye moun, ou toujou lage moun nan confuse. Anpil love ti mesye, anpil respè.